menm ki pa konn kòman lavi navige, bon m bon bagay, ou wè sa m pral fè la? Anvan m kòmanse m konnen w pral di, gad pil tenten misye fè nan figi l wi, gad pil tenten misye ap fè la mesye oo. Ok, sa w ta dwe peye m anpil kòb but m ap ba w l pou free. Ou pa konn gen madanm ou al nan bathroom nan wè madanm ou pran nenpòt 2 zèdtan, l ap makiye oswa l ap fè hygiene nan kò l, l ap jere kò l. Ou konn sa k fè sa? Li fè l se paske l renmen tèt li, l ap make sure li take care tèt li, l ap make sure li menm, menm ke l te mèt gen mari pou l toujou look atire, attracting. Ou konn sa sa vle di? Si on fanm take care tèt li, li toujou konnen 90 pousan l ap gen nèg k ap fè foli dèyè l, l ap gen moun ki ka ede l lè l bezwen kòb, lè l bezwen sipò. Lè w wè yon gason take care tèt li, ou konn sa l fè? Li konnen l ap jwenn fanm ki renmen l, ki ka ede l, k ap sipòte l. Ou konprann sa m di w? Paske nèg ki take care tèt li, yo pa atire nenpòt fanm. Yo pa pran fanm, nenpòt fanm pou madanm yo. Paske nèg la konnen ki valè efò, ki valè kòb li depanse nan tèt li. Ou menm player k ap swiv mwen jodi a la, se al nan gym, al lekòl, manje byen, take care vizaj ou, take care sante w, take care fizik ou, take care tèt ou, met edikasyon sou tèt ou, chache gen lajan. Ou chache gen lajan, ou pa take care kò w, ou pa al nan gym, ou pa manje byen, ou pa take care po w, ou pa take care dan w. Fanm lan ap renmen w pou lajan. But si w fè sa, ou se yon full package, w ap toujou look atire pou nenpòt fi, pou nenpòt bèl moun, pou nenpòt moun ki gen mwayen, pou nenpòt moun ki gen edikasyon. Ou konprann sa m di w? Sa vle di, se pa sèlman fanm ki ka take care tèt yo, ti mesye. Si w eklere, ou eklere. Si w se yon gason, ou gentan gen kòb, ou take care tèt ou, ou se yon danje wi papa. Ou se yon danje. W ap chaje fanm nan mouda w. W ap chaje moun ki gen kòb nan mouda w. W ap chaje moun ki gen enterè nan mouda w. Men si w vle kanpe an zòzò, kanpe an zòzò. But m ba w pawòl milyonè.